Jodi a 15 jwen 2023. Ok? Li 5 è 46 la. M ap di l, Eric Sejour ki di l. Si dcpj gen yon bagay l ap fè serye, prese prese nan dènye minit ke m ap pale la, pran ni Victor Prophane, pran ni Gracia Delva pou m wè si baz Kokorat 100 Ras avèk ni baz Gran Grif, pran Youri Latortue pou m wè si. Aprè midi a, e m ap di l, m panse ke li ka tou dènye emisyon aprè, si Bondye ta bay pèmisyon pou yon ansanm de, m kapab di sa, m pa wè ki ekspresyon m te kapab mete, kòm sansi kapab tou brè san m. Paske m di sa, si Bondye bay pèmisyon. Paske nou gen yon bon ti tan, nou fèt nan Latibonit, nou antre Pòtoprens, n ale lekòl, nou fè fakilte nou, nou retounen Latibonit, e depi Latibonit, tout moun konn moun. Tout moun konn kisa k entèl. Jodi a, kòm pi gwo pwen m pral touche, gen 2 kò gang ki atravè depateman Latibonit. 1, gen Victor Prophane dwe dè kesyon a poze a yo menm. Youri Latortue se yonn nan moun yo ta dwe poze dè kesyon. Senatè Gracia Delva. Kounye a eksplike. Paske, Azael poukisa m di sa? Victor Prophane te gen yon antant antre li menm avèk Odma Lucin. Nan eleksyon ki ta pral, dènye eleksyon ki ta pral akouche Victor Prophane, Victor Prophane te gen antant avèk Odma paske Odma fè mekanik, e pou m pran yon egzanp pdg radyo Tèt a Tèt la Marc Antoine Aldorf, Odma avè l te nan menm kote yo t ap etidye. Ok, yo t ap etidye bagay mekanik. Men, antant la kisa l te ye? Se pou eli kòm depite pou Petite Rivière de l'Artibonite epi pou l mete Odma ODVA pou responsab garaj ODVA. Antant la mal fèt epi sa w tande a, e antant la mal fèt epi bagay la vin voye. Men nan tan sa te genyen Alex Celian. Fòk nou tande sitwayen sa a wi, Alex Celian. Anpil moun sonje misye, misye te nan palè nasyonal, te majòjon. E se misye ki te dwèt ki te sou gachèt Victor Prophane ki t ap manevre fè tout bagay. De la etan ta pral genyen Victor Prophane ki ta pral nan diskisyon avèk Alex Celian. Alex Celian, nèg kote l ye? Misye se nèg andan Petite Rivière de l'Artibonite tou. Ok. Majorite biznis Prophane genyen, misye se aksyonè ladan yo. A sèt epòk la nèg yo te monte menm bourik la. Ebyen, ta pral gen Alex Celian ki ta pral nan dozado avèk Victor Prophane epi baz la ta pral vin kont Victor Prophane paske batay Odma avèk Victor a se yon batay ki pa t ap janm fini non e pa t ap janm gen yon antant non antre Victor Prophane e Odma Lucin. Ebyen, lè Odma vin an gè avèk Victor, Alex vin an favè nèg yo. Premye zam Alex Celian ta pral pote pou yo, si y al fouye se pou y al gade nan palè nasyonal konbyen zam ki manke, antre nan baz sa a w ap jwenn premye zam Alex Celian te pote nan yon Texera gri. Ok, li te pote l bay. Non, non, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Pa kouri, Eric. Pa, Eric, pa kouri. Paske m konnen ou gen bagay pou di la a, e sa k fè m mande la Repiblik vin tande koze. Ou di premye zam al, al nan palè nasyonal, e se vre, Alex Celian te nan palè. E se Martelly ki te met misye nan palè nasyonal. Ok. Toutafè. Ok, ou di premye zam k al nan baz la, se alyen Alex ki pote l. Nan ki machin ou di? Ki machin? Yon Texera gri. Ok. E sa vrèman echape non pou nou te kapab ba w matrikil ke plak machin sa. Paske nou menm se konsa n ye, nou pale avèk tout sa ke ki genyen kòm prèv. Lè zam nan antre, epi baz la vini, vini kòmanse ap jwenn de bagay. Jwenn de bagay. Men afè kesyon tande Jean Denis, Savyen potko gen sa yo. Te konn gen ti moute desann, tankou Chanel Mixè, nèg ale, sòti, antre, sòti lòt kote vini, vin alèz avèk nèg yo. Ok, vin alèz avèk nèg yo. Mwen menm m wè jodi a la Lèzetazini, Kanada ap fè yon bagay, y ap bay la repiblik yon kout men, menm lè se yo menm ki mete la repiblik kote yo ye a, men yo vle bay jenès la yon lòt andwa. Ok, lè gè sa vin kòmanse mete, kounye a la anpil moun kòmanse vin konnen se Victor Prophane, kèt, gen moun k ap poze kesyon. Ta pral genyen ansyen depite OPL sa a ki se Vikens Derilus. Ki te di ke mesye zòn nan se on sèl la nou ye atè a la, ann fon chita pou m konnen kisa bagay la ye. Ok, kisa bagay la ye? Lè Vikens ta pral chita avèk Odma Louissaint, Odma di Vikens, m ap ka chita avèk ou, men Profane se li k ban m zam, m pa gen dwa chita sou menm tab avèk Profane. Men koze. Vikens Dérilus, ansyen depite OPL. OPL, OPL. Nèg serye, nèg serye. Toutafè nòmal, toutafè nòmal. Li ta pral mande Odma pou kapab depoze zam. Odma di non, m p ap janm depoze zam toutotman, toutotan Victor Profane egziste. Men se pou m demoutre w, se kounye a wi. Victor Profane kòmanse e jiskaprezan la li gen anpil atoufè pou li wi, se yonn nan nèg ki trè pwisan wi o nivo depatman an la nan kesyon elimine moun. Se pa moun, si w pa mete grenn nan mouda w, si w pa etidye nan gwo liv menm jan avèk li tou, se pa moun ou ka site non l nan mikwo non. Haan, e pa nèg ou ka site non, paske ou ka fin fè emisyon an, an ale lakay ou epi antèn sou ou epi sa w tande a yo vide w atè wi. Li gen yon pakèt nèg atè a, se yon pakèt tiyè. Ebyen, Odma la, Odma la, Odma la. M sonje ke an 2013, ki se 10 desanm 2013. Oh! 10 desanm 2013, baz la ta pral antre Kafou Chalo. Nan Kafou Chalo lè w ap antre anndan an, pou w pral fè direksyon pou ale Savyen, te gen yon chèl gaz la. Eric kanpe la, Eric, Eric kanpe la, te pran ti poz. 10 desanm 2013, Odma. Dèdè ok se 2 nèg sa yo ki te plis kole e Luckson te la tou men Luckson se youn nan nèg de tanperaman li pa genyen kesyon ke kesyon poul tanpere ou wè sil di w lap tchwe w lap tchwe w Luckson ou wè la depi w wè l di w lap tchwe w se sak pèmèt ke mwen m di yon moun trè pridan avèk baz sa ebyen nèg yo ta pral pran yon kouzen Victor Profane. Oh, yo kidnape. Nèg yo ta pral pran, yo ta, la, se la nèg yo ta pral depoze pye yo atè pou yo demontre Profane yo anfas li. Ok? Yo anfas li paske kanpay, yon pakèt bagay ou te konnen, eleksyon ki te vin pèmèt, eleksyon gate, eleksyon 2015. Rankont nèg yo ta pral fè 10 desanm 2013 la. Pa kouri non Eric, pa kouri non. Pa kouri. Jamè, nou pa gen kouri, nou pa gen kouri. Paske m poko rive nan lanmè a. Pa prese. M poko rive nan lanmè a. M poko rive nan lanmè a paske se nan ti rivyè yo m ye la ki pou mennen dlo a nan lanmè a. Efektivman. Ebyen, lè nèg yo ta pral annafè pou dè rezon pèsonèl, m pap site non misye paske se yonn nan nèg jodi a li dozado li menm avèk Profane paske li te di Profane ou pa inosan de sa kap pase nan latibonit e Profane te dil se ben twò ben ok nèg yo nèg yo te chita nan kaskad palas nan dèdin ok nan kaskad palas nan dèdin lè kouzen an te di sa li te di se byen ou twò byen pou dè rezon M pap site non misye. Ebyen lè nèg yo ta pral pran kouzen an, lè nèg yo mande pou. Menm kouzen sa a, menm kouzen an? Wi, menm kouzen an. Nèg yo pran kouzen an e yo di Profane, mwen kòmanse ap travay avèk zam ke w te kòmanse ap ba nou yo. Nèg yo, premye tantativ nèg yo pral fè, premye aksyon nèg yo pral fè, m pap di tantativ, paske li te reyalize, Profane te bay nèg yo 35 mil dola ameriken. Pou fè kisa? Pou fè kisa? Hey! Pou yo relache misye. Pou fè kisa? Pou yo relache misye. Kouzen an? Ok. Wi. Epi la, gè a kòmanse. W ap wè gen yon jounalis ki, gen plizyè jounalis ki kite lòt bò a e parapò lè nèg yo ap denonse bagay sa yo. E nèg yo te toujou ap resevwa menas. Mesye dam yo pou m byen di. Gen Sexy de la radio Evolution Inter. Epi genyen ya genyen Bertide Horace. On fanm nan Senmak. On fanm ki gen fanm nan fanm ni tou. Nan Senmak. Ki pa t janm pè denonse de vye bagay nèg yo t ap fè anndan an. E yon gwo kout chapo pou li. Enben. Lè nèg yo ta pral resevwa 35 mil dola ameriken sa a, kisa nèg yo ta pral fè avè l? Nèg yo ta pral kòmanse achte lòt zam. Oke? Nèg yo ta pral achte lòt zam. Ebyen, vin genyen Ti Mepri ki te Etazini. Lè Ti Mepri tande bagay la, Ti Mepri di, en, nèg yo pa ka pran dèyè a pou yo gate l konsa. Epi, Pwofàn ap chache alye. Paske si l anfavè, si l anfas nèg yo fòk li jwenn alye. E se pou la repiblik byen tande sa k ap pase a. Paske Pwofàn avèk Celi an vin ènmi. Yo vin ènmi. Bèl ènmi. Bèl ènmi. Yo vin bèl ènmi. La kounya la, Pwofàn te gen aksè andedan phtk pou l te livre baz la bay phtk. Kounye a Alex Celian vin retire l nan tèt li. Ok. Paske Alex Celian gen ti bagay pa l l ap jere anba.